Bondye nou nan men w wi. Kòman ki jan w ye isi a? M mande èske se granmoun ou ye oubyen si se timoun ou ye? Si se timoun ou ye, m konnen gen anpil devwa nan isi a nan kay la la pou fè. Ou pa gen dwa leve depi maten maten, ou pa al wè bèt yo. Bèt yo ap fin mouri swaf dlo anba a. Hein? Pou depi maten w leve maten, se kounye a w parèt la. Kisa w ap fè nan la? Ou konnen peyi a pa bon m pale w ti gason. Se la m te ye papa avèk nèg yo wi. M pa t lwen non papa. Kòmè Yaya, bon m bon w pa tande yo pran kòmè Nadin nan vòlè lougawou souse timoun moun. Sa w di m la makomè? Sa w tande a kòmè? Yo kenbe l nan souse timoun moun. Wi. Ey, komè kale. Ou kriye se vre, mwen menm pito m te kriye. Mwen se san gonfle anndan mwen. Bagay sa gen dwa ban m yon gwo maladi demen wi. M pa ka, m pa kwè ou menm jan avè m. Konpè Zamò. Konpè. M kriye, m kriye tankou ti bebe wi. Lè Brezil sa elimine. Sa k touye m nan eliminasyon Brezil la, se lòske Neymar pouse Messi yon pas devan kan an, Messi fout choute boul la deyò. Se sa k touye m nan eliminasyon an. Konpè Kale, nan ki ekip Messi jwe? Sa vle di konpè Zamò, lè w mande m nan ki ekip Messi jwe a, sa vle di m pa konn ekip mwen? Se sa w vle di m la a? M pa di w pa konn ekip ou, jiska mentnan konpè Kale. Ou di m Neymar pouse Messi yon pas? Pou sa, m pa konnen men m poze w kesyon. Konpè Zamò, m ap poze w kesyon. Wi konpè Kale. Ou poze m kesyon. Kesyon tou, kesyon pa reponn pa kesyon. Men sa kesyon ap reponn pa kesyon. Ou menm di mwen nan ki ekip Messi ap jwe. Konpè Kale, poukisa w pran m la? Messi ap jwe. M pa konnen. Messi nan ki ekip ou konnen l ap jwe w ap di sa? Messi se nan Lafrans li jwe.